Très chers amis, bonsoir ou bonjour, se sèvitè pa w Edison Sena. Mèsi dèske w retounen ankò yon fwa semèn sa nan chanèl pa w la Creole Ministry Dallas kote ke n ap pote bòn nouvèl la ba ou avèk lanmou. Semèn sa nou vin diskite yon sijè ki trè enpòtan e ki pote yon pakèt lòt diskisyon toujou. Nou vle pale w èske labib pwomote esklavaj? Ann pale sou sa. Welcome back, m espere ke ou toujou la ansanm avèk mwen, ou rale ti chèz ba ou, ou pran plim ou, and we all going to learn something together. Èske labib pwomote ou aksepte esklavaj? Èske Bondye kreye esklavaj? Nou pral devlope 5 pwen ansanm avèk ou jodi a. 5. Premyèman, Bondye pa t kreye esklavaj. Kòman pou Bondye ta kreye esklavaj? Bondye se yon Dye damou. Li se li menm ki kreye nou. Nan lè n li nan Jenèz premye vèsè 26, li di konsa ke li kreye nou menm a son imaj. Li kreye nou selon sa resanblans. Li pa ka ap pwomote lahèn. Akoz ke peche antre nan lemond, akoz ke peche gran paran nou yo ki vin kreye, ki vin andursi kè lèzòm, ki fè ke De nasyon ap anvan ap batay avèk lòt nasyon, de gè ap antre nan lemond, ki vin mete sa yo rele endiferans antre klas siperyè, klas enferyè nan klas imèn, men pa kont Bondye te kreye yon sèl ras, la ras imèn. Nan Jòb chapitre 31 vèsè vèsè 15, li di konsa ke menm Bondye ki kreye m nan vant manman m nan, se li menm ki kreye lòt moun sa yo tou. Si l kreye lòt moun sa yo tou, èske nou pa egal? So Bondye pa t kreye esklavaj. Dezyèmman, men kesyon ke n ap poze, Èske Labib sipòte esklavaj? Repons lan senp, non, Labib pa sipòte esklavaj. Men èske gen anpil istwa desklavaj nan Labib? Wi, gen de istwa. Matter ou kapab wè gen de lwa ki poze kont esklavaj. Ann li ansanm avèk mwen nan Egzòd chapitre 21, vèsè 16. Li di, Celui qui dérobera un homme, ki siyifi ki kidnape yon moun, et qui l'aura vendu et ou retenu entre ses mains sera puni de mort. Sa vle di nan vèsè sa si n kot li a, si yon moun kidnape yon moun ki pa against the person will, li pran li, li mete l nan esklavaj, li montre ke moun sa a ap, yo, y ap pini moun sa a de lanmò. Yon lòt vèsè ankò m ta renmen pou w gade ansanm avèk mwen kote ke Labib repinye, ke Labib repouse esklavaj. Se nan 1 Timote chapitre premye vèsè 8 a 10, ban m li l pou nou. Nous n'ignorons pas que les lois est bonne pourvu qu'on en fasse un usage légitime. Sachant bien que la loi n'est pas faite pour le juste, mais pour les méchants et les rebelles, les impies et les pécheurs, les irréguliers, les profanes, les parricides, les meurtriers, les impudiques, les infâmes, les voleurs d'hommes, les menteurs, les parjures et celui qui est contraire à la sainte doctrine. Montre w ke Labib kouri dèyè moun k ap fè de bagay ki enjis, moun k ap kidnape moun, moun k ap vòlè moun, moun k ap bay manti. Sètadi ke lwa ki ekri yo, lwa ke w li yo, se sur ke yo pale de esklavaj, men pa kont se te de lejislasyon ki pwouve ki kont moun k ap kidnape moun e mete yo nan esklavaj. Twazyèmman, kisa ki esklavaj? Akoz ke nou sòm des enfants du temps présent, akoz ke lè n ap panse avèk esklavaj, premye bagay ki vin nan lespri nou se the pre-civil war des années du 18e siècle, du 19e siècle, kote ke des blancs pou des raisons économiques y al chache d'autres personnes ke yo konsidere ki enferyè a yo menm, al chache yo an Afrik, vini ansanm avèk yo isit, retire yo nan men fanmi yo, pran madanm yo, fè kadejak sou madanm yo avèk pitit yo, fè yo vin de fòs, vin fòse yo vin travay against their will, e anplis de sa, enpoze relijyon. A chak fwa ke n ap panse a bagay sa yo, lè nou wè esklavaj, premye bagay ki vin nan lespri nou se harsh slavery ou des esklavaj fòse. Men pa kont nan Labib, lè w ap gade peryòd greko-womèn, ou dimwens w ap gade peryòd Ibrayik, ou dimwens Judeo-Christians, w ap gade ke tou lè de tèm sa yo, yo defini de fason ki diferan. Nan tèm greko-women ou dimwens nan tèm, nan tan Judeo-Christians, lè yon moun pale de esklav, li defini an ebre, ou wè ke mo sa sinifi ebed, ki sinifi sèvant ou bond servant, ou dimwens yon moun ki se yon contractor, ou dimwens an grèk, yo di sa rele l doulos, ki sinifi yon menm bagay la toujou, yon moun ki se yon bond servant, yon moun ki se yon contractor. Ki diferans ki gen antre doulos ou ebed, ou dimwens kidnapping or forced harsh slavery? Yon moun ki son ebed, ou son sèvant, oswa yon bond servant, se yon moun ki volontèman, volontèman chwazi pou li ofri tèt li kòm yon contractor, kòm yon sèvant kay yon moun ki rich. Akoz ke te gen de povrete, yo soti nan esklavaj kote yo te ye an Ejip, epi yon pakèt moun ki pèdi lakay yo, ki pèdi lajan, ki pèdi tout sa ke yo te genyen. Moun sa yo, yo rete kay moun sa kòm yon kontra de 6 a 7 an. One of a perfect example, se kote ke nan Jenèz chapitre 31, kote ke Jakòb ofri tèt li kay tonton l Laban nan yon kontra de 14 an, so de kontra 7 an, pou l kapab marye avèk dam ke l te damou an. E tandiske nan epòk pre-Civil War, yon moun ki soti an Afrik, ki vini Ozetazini, se pèsòn la, se te de pèsòn ki yo te fòse yo pou yo vin nan esklavaj. Yo pran yo nan men fanmi yo, yo retire yo. Se de bagay ki diferan. Nou wè diferans lan? Award ou doulos, moun sa yo se de contractors, se de sèvant. Yo ofri tèt yo volontèman kòm de sèvant lakay de moun ki gen mwayen, ou dimwens ki gen yon metye, kote ke y ap siyen yon kontra ansanm avèk ou pandan plis de 6 ou 7 an, pou yo travay ansanm avèk ou. Gen lwa ki fèt, lè w li nan Egzòd chapitre 21, pou moun sa yo, nan Detewònomi, li pale kote ke ou sipoze peye moun sa yo k ap travay lakay ou byen. Gen lwa ki te fèt ki pou defann tip de contractor sa yo, tip de bond servant sa yo, kontrèman avèk kidnapping ki fèt an Afrik, kote ke blan yo al chèche nwa yo ki pran yo, ki mennen yo an Amerik ou dimwen dan lèzantiy pou yo travay pou menm gratis, pa t gen lwa pou yo. Katriyèmman, lè w ap li de esklavaj nan Labib, sitou si w kòmanse li nan Egzòd chapitre premye jiska chapitre 20, se pa t yon bagay ki te target espesifikman jan w ap panse avèk slavery modèn nan, moun nwa. Men pa kont, sa w wè, sa w li nan Egzòd, se te sitou yon mouvman politik, yon estrateji politik ki pou kontwole pèp Bondye a, Izrayèl yo, ke Ejipsyen yo te vin ansanm avèk. Lè w li istwa la, apre lè Jozèf fin mouri, nouvo farawon ki moute sou pouvwa a, li pa t konn pale de Jozèf, li wè ke Izrayelyen yo ap grandi an nonb, li di youn nan fason pou nou kapab kontwole moun sa yo, se pou nou enpoze yo de travo fòse, se pou nou mete yo nan slavery, se yon fason pou jan m wè y ap grandi a, pou yo pa al patnè ansanm avèk lòt pèp, pou yo kapab detounen nou, pou yo kapab detwone nou. Se sa k fè ke yo te kòmanse avèk travo fòse sa. Nou wè ke Bondye pa t dakò. Li di konsa ke nou li ke li wè ke pèp li a, li tande mizè pèp li a t ap pase anba esklavaj sa, epi li dezinye Moyiz, li pran Moyiz pou al delivre pèp la, pou li mennen yo nan land ke li te pwomèt yo a, nan Kanaran. Ou wè ke, ankò yon fwa, sa pwouve w ke se pa Bondye ki te kreye esklavaj, e li kont esklavaj, li voye moun ki pou ale delivre pèp li a. Senkyèmman e dènyèman, èske blan, ou dimwens moun ki te rele tèt yo kretyen alepòk di dizuityèm ou diznevyèm syèk, nan epòk de lesklavaj ki te fèt swa an Amerik ou dan Lèzantiy, èske nèg sa yo pa t itilize Bib la pou manipile, pou kidnape moun yo? La kesyon se wi. Malerezman, moun sa yo, kolonis sa yo ki t al chache an Afrik pou vin ansanm avèk yo an Amerik ou dan Lèzantiy, yo pa t fè l avèk yon espri pou yo te evanjelize, ou dimwens yo pa t fè l avèk yon kè espirityèl. Yo te fè l pou dè enterè pèsonèl, pou dè enterè ekonomik, pou dè estati sosyal, men yo pa t fè l paske yo te vle ede yon moun. Yo itilize vèsè pou montre, pou yo kapab manipile nwa yo, pou montre ke yo siperyè e ke lòt. E tandiske nou sot montre sa nan Egzòd vèsè 21, vèsè 21, vèsè 16, nou pale nan 1 Timote premye vèsè 8 a 10, ke Labib kont bagay sa. Dayè, yo pa t preche tout Bib la. Si yo t ap preche Bib la vrèman vre, yo ta pale de Bondye renmen tout moun, li te mouri pou tout moun. Si yo t ap preche bon pawòl la vre, yo ta pale de pi gwo kòmandman ke Bondye te pale. Li di konsa ke pou pi gwo kòmandman se renmen m avèk tout kè w, avèk tout nanm ou, e pou renmen pwochen m kòm ou renmen tèt ou. Yo pa t preche pawòl sa. Yo pa t preche kote ki di konsa ke kòman w ka fè di w ke w renmen Bondye ke w pa kapab wè, epi frè w ki bò kote w la. Moun sa yo, menm jan li di nan Matye chapitre 7 vèsè 21, se pa tout moun k ap di Senyè, Senyè k ap erityè syèl sa. Sa se si ke Bondye gen pou l jije kriminèl sa yo, ke Bondye ap jije kidnapè sa yo e y ap resevwa santans yo in full. Mèsi zanmi dèske w te pran tan w pou w te gade dènye ti epizòd sa. M espere ke m te pote klarite pou ou menm. Si w gen kesyon oubyen de komantè, pa neglije mete yo nan paj la. Sa m ap fè ansanm ou toujou gen de zotre YouTube videyo ke m kapab poste nan paj sa pou w ka gade apre ou dotre dokiman pou w kapab li toujou sou kesyon de esklavaj nan Labib. Pa bliye, pataje l, fè yon lòt zanmi konnen de Creole Ministry Dallas. And like I said always, when you know better, you do better.